Men kijan ou kapab voye lajan de MonCash a PayPal. Sa vle di ou kapab rechaje kont ou, kont PayPal ou via MonCash. Nou kontan resevwa w nan Egare TV e videyo sa se pou moun ki gen difikilte pou yo kapab rechaje kont PayPal ou de MonCash a PayPal. E pou fè sa, se yon bagay ki trè senp, li fasil. E rete nan videyo sa, si w poko abòne, abòne, kòmante, epi nou menm n ap montre w kijan w ka fè sa byen fasil. Premye sa w ap fè, ou prale nan Google Play Store, lè w fin klike sou li, n ap ekri EasyPay Haiti Wallet. N ap enstale li, epi n ap ouvri l. Lè n fin ouvri l, n ap kreye yon kont. Mwen m deja gen yon kont. Li fasil pou kreye yon kont. W ap bezwen yon email, epi ou konfime modepas la 2 fwa. Lè w fin konekte l, epi ou menm kounye a, ou prale nan kiyòs, nan 3 ti pwen ki anlè a la. Li vrèman enpòtan pou n ale la. Kiyòs la se la ke ou pral mete enfòmasyon pèsonèl ou. Ki tip de kont, non, prenon, e adrès ou, telefòn, e non de la paj enfliyansè, sa vle di si paj la gon non espesifik, ou ka mete l. Sous de revni se ki kote w ap travay, de ki mwayen ou fè kòb la. Paske yo di ke y ap evite blanchisman dajan, tout sa, yo mete l pou kapab bay yon enfòmasyon ki sa w ap fè pou fè kòb la. Epi, enfòmasyon sou lye travay kote w ap travay lan, ou ka mete non biznis lan la, ou ka mete ki pòs ou okipe nan travay kote ou ye a, revni mansyèl, mwa ke ou touche, konbyen kòb ou ka touche pa mwa, epi genyen e tip didantifikasyon. Ladan genyen lisans, genyen e paspò, genyen e kat elektoral tou. Ou kapab chwazi yonn nan yo, epi w ap fè foto kat elektoral lan sou telefòn ou, w ap chaje l la, w ap peze telechaje, y ap mennen w nan galri. Lè w rive nan galri, w ap chaje foto a, epi ou pral gon foto, yon selfie w ap fè avèk pyès la nan men w, pyès ke ou skane a, pou yo kapab wè ke se pou ou li egzakteman, epi w ap soumèt li. Lè w fin soumèt li, pou l pa pran anpil tan avan yo reponn ou, ou pral nan dezyèm WhatsApp sa la. W ap klike sou 3 ti ba, ou pral nan dezyèm WhatsApp sa, w ap ekri ajan EasyPay yo, w ap di ke ou fin fè kiyòs ou an, ou ta renmen e yo soumèt li pou ou pou kapab fè tranzaksyon. Lè l bon, y ap di w yo bon. Lè l fin bon, ebyen, otomatikman ou fin soumèt li, w ap ekri nan kòmantè a di wi mwen fè l, epi n ap kontinye avèk pwosesis lan paske n pa ka ale twò vit avè w, li vrèman, vrèman difisil. E mwen di l deja, se 3 pa. Premyè pa, w ap download aplikasyon an. Dezyèm, w ap kreye yon kont. Epi twazyèm, w ap ranpli, w ap peze 3 ti ba sa yo anlè a pou ranpli kiyòs la. KYC, ou klike sou li, ou bay enfòmasyon pèsonèl de ou menm, ki kote w ap travay, nimewo telefòn ou, non biznis lan, non kote w ap travay la, pozisyon w okipe, konbyen kòb ou ka fè pa mwa, epi tip didantifikasyon, m te di l deja, w ap chaje swa foto paspò oubyen lisans oubyen kat elektoral, epi ou chaje yon foto kote ou fè yon selfie avèk kat lan nan men w. Aprè sa, ou soumèt li. Lè w fin soumèt li, w ap sèlman fè ajan yo konnen via WhatsApp. Otomatikman, yo fin konnen, epi ou alèz pou kapab fè tranzaksyon. E pou montre nou tranzaksyon ke m fè jodi a, m prale nan istorik oubyen istwa, men ni, nou wè ke mwen te mete 1500 goud epi mwen transfere l nan PayPal. M te transfere 10 dola ladan l nan PayPal. La, kòm m te mete 3500 goud, m te transfere 22 dola nan PayPal. E si m al montre nou kont PayPal mwen, n ap wè ke mwen gen kòb sou li. M ap mete screenshot PayPal lan nan videyo an pou n kapab wè l. Se la m ap kanpe pou videyo a pa twò long. Lè nou fin download li, nou fin fè sa, si n gen difikilte tou, nou ka ekri m nan kòmantè yo epi mwen menm m ap ede nou. Mèsi, a la pwochèn.